Matant, sa k ap fèt la? Yon kesyon m vin poze ba ou, m sou okipe. Wi, m ap koute w men. Pral gwo m okipe. Ok. Poukisa w viv nan yon peyi zam enpòtan pase li? Ou poze m yon bèl kesyon wi. Men pèmèt mwen di w sa menn. Se paske lè paran w vin redi menn voye w lekòl. Epi tou menn nan menm lekòl swa letidye yon valè liv menn, liv sa yo pa vin pèmèt ou anyen a demen menn. Epi tou, otorite yo pa fè lòt anyen pou ou menn ke ofri zam. Menm zam sa yo ofri w la pou boule lari pou yo, pou bloke lari, pou fè tout bagay pou yo nèt. Epi tou se menm zam sa k ap detwi w ankò. An, e sa k fè sa, ok. Wi, e sa k fè sa, wi. Epi tou, ou se yon timoun, ou p ap travay, manje w pa sou kont ou. M pa kwè se sitiyasyon peyi sa rive ankò. Wi. Oh, oh. Timoun yo gen dwa pale, paske bouch yo pa bande, yo fèt pou yo pale. Epi, se nan yon bon peyi w ap viv. M pa santi m ap viv. E ou menm, ou santi w ap viv nan peyi sa? Se moun k ap jere l yo ki mal jere l, ki maltrete l, yo pase l anba pye yo. Men se nan yon bon peyi w ap viv. Peyi a pa konn anyen. Poukisa depi gen manifestasyon, toujou gen kraze brize? Sa k fè sa? Atravè tout peyi nan mond lan, konn gen manifestasyon, tout konn gen kraze brize. Men nou menm, nou fè, nou menm Ayisyen nou fè pa nou an pi lèd. Sa k kraze yo pa janm refèt ankò. Paske, nou gen yon pwovèb ki di w, sa w genyen, ou genyen l nèt. Wè chak bagay ou genyen, depi w kraze l, apre sa l ap difisil pou w rejwenn li ankò. Sa w genyen, w genyen l nèt. Ok bebe, m pral okipe menn. M kwè m ba w tout repons yo menn. Dakò? Jere mayo a sa m ba w yo. Wè nou menm pèp la, ou wè si nou pa kale je nou, pita li ka pi tris pou nou.